Guys, mwen rive nan moman kote m ap mande tèt mwen yon sèl bagay. Ak ki materyèl moun ki ap viv an Ayiti fèt? Paske mwen menm Etazini, mwen gen, m ka di m gen tout sa m bezwen, lavi m stab finansyèman e tout bagay. M pa vrèman di m ka gen gran choz pou m plenyen, sof ke nou lèzòm nou pa janm satisfè, nou toujou vle plis, se sa k fè m still pa ere. Men m gen tout sa m bezwen, m an sekirite. E m wè kijan m strese. Men lè m voye je m, mwen wè sa k ap pase Ayiti nan moman an la. Mwen mande, ak ki materyèl nou fèt an Ayiti? Yo, Ayiti kraze. Ayiti ap mache de mal an pire. Ayiti ap soti konsa, li te deja pa t wo non, li te la, epi l ap fè konsa. An chute libre. Guys, di m kòman nou fè, di m kòman nou jere strès la. Kijan nou panse, ki motivasyon?